Atis w ap kanpe avè yo, w ap anmède m pou yo a, al mande yo si m pa gen bagay sou telefòn mwen k ka kraze karyè yo. Al mande yo. Paske mwen menm. Gwo polemik antre Cho Gogo, Gogo, animatè Gogo ak Anialette ki ap mete Anialette anfas Kadilak ak Bedjine. Wi, Anialette di l pi konn chante. Sa a se polemik pa l l ap kreye oubyen l ap kreye yon seri de bagay pou l met limyè sou li. M pa kont sa. Men Ani aprè Bedjine te fin fè diskou l la dènyeman an, Ani menm moutre li menm k ap di Prezi. Wi, ka toujou gen sa yo. Men pwoblèm Anialette genyen ak Gogo, se paske li menm li antre kò l twòp, m te ka di nan polemik sa ki gen antre li menm avèk Duo a oubyen ak Bedjine nan. Ebyen, m pral kite w tande videyo sa kote Anialette menm di li gen bagay ki ka kraze karyè 2 atis sa yo an palan de Kadilak ak Bedjine. Se pa ti koze non. M pral kite w tande videyo sa kote Anialette li menm li t ap pale ak dlo nan zye. Li t ap eksplike kòman Gogo li menm li ap fè l mal. Ann tande videyo sa. Atis w ap kanpe avè yo, w ap anmède m pou yo a, al mande yo si m pa gen bagay sou telefòn mwen k ka kraze karyè yo. Al mande yo. Paske mwen menm, si Loulou gen 3 zan depi l fèt, mwen gen 3 zan depi m ap bwè bagay, m ap aksepte, m ap aksepte, m ap aksepte, m ap aksepte. Piga ankenn moun, pa ankenn moun vin di m sispann pa fè sa. Non. Bagay sa li ase. Se sa k fè anpil moun ap mache tiye tèt yo, se nou menm ki lakoz. Kòm yè Gogo, ou rele non emisyon, Cho Gogo a, animatè Gogo, ou rele non emisyon, ou fon premye pòs sou mwen. Lè albòm mwen pral sòti, ok, lè albòm mwen pral sòti, staff management mwen rele w, li di w Gogo, albòm Anialette pral sòti, nou ta renmen w travay nan staff marketing. Ou mande, ou di men pri ou travay. Lè Mana vin kote m Mana di men pri ou travay, m di Mana, ok pa gen pwoblèm. Ou mèt di l wi n ap kontinye travay avè l. Ou pa bezwen fè pri avè l it's ok. Mana di m wi. Moziz, pa mande m pou m listen, paske lè m pa ka dòmi, wè zye m, lè m pa ka dòmi, lè m kouche lakay mwen, m pa gen pwoblèm avèk ankenn atis, mwen m di sa deja. Mwen gen pwoblèm avèk de animatè ki chita, ki mete nan tèt yo, yo ka itilize moun pou mete pou fè karyè pa yo, ou te bezwen karyè Gogo, m ap fè w kado karyè jodi a. M ap fè w kado karyè. Paske tout lè w t ap fè pòs ou di ke albòm mwen pa bon, Ban m fin pale. Moziz, pa ekri m paske sa w ap ekri a m p ap tande w. Kite m pale. Jodi a, m ap pale. Pa gen moun k ap fè m pa pale. Gogo, Gogo, si w wè ou pran plezi w, ou fè on live ankò, ou fè on entèvyou ankò. M ap pran telefòn nan m fèmen l. Si w wè ou fè on entèvyou ankò, ou pran non m ankò w ap site ankò, m ap montre w. M pa vle w parèt konsa nan live la. Si w vle fè on live, w ap jis tann. Depi Gogo kontinye ap anmède m. Cho Gogo a, avè w m ap pale. Paske kòm jounen jodi a, ou leve tout on popilasyon nan kò m. Ou leve tout fanatik on dyo nan kò m ap annuiye m, ap di ke, oh, mwen rayi ti pitit la paske li fè siksè. E ou konnen ke se manti. M soti twò ba nan lavi m pou m ta wè on moun ki soti nan menm nan menm klas, nan menm nivo klas, klas sosyal avè m ap monte pou m ta rayi l pou efò l ap fè ak lavi l. Jamè! Byen okontrè, e mwen di l deja, si n ap kontinye annuiye m, m ap lage bagay sou entènèt la pou m montre kiyès nou ye. Paske mwen m gen bagay nan men m ki ka kraze etchenmay. Mwen di sa chak jou! M se youn nan atis la ki pa itilize buzz pou m avanse paske mwen respekte chak moun. Mwen gen dwa gen pwoblèm pèsonèl mwen ak on moun men pou travay ke w ap fè nan mizik m respekte w. Gogo pa site non m kite m an repo m. Sispann, sispann, sispann annuiye m. Maten an la ankò w leve, ou pran entènèt ou w ap vin jwe viktim, epi sa k pi mal la, ou pran yon foto avèk tifi a, ou poste l sou entènèt pou di ke o moun rayi w paske w deside kanpe bò kote l, li tèlman se yon bon timoun ki janti, nou rayi w paske w deside pouse l, ou konnen se manti, w ap itilize figi tifi a pou fè karyè pa w Gogo. Ou konnen sa w ap fè a. Jounen jodi a live sa ka koute m karyè m, m pa gen pwoblèm paske nou bloke album mwen deja, sa pa deranje m. Live la te mèt koute m, live la te mèt koute m karyè m, dayè m gen kèk jou m santi m pèdi karyè m deja. Men sèl bagay m pap kite nou fè nan etchenmay sa, etchenmay vòlè sa, etchenmay blofè sa, m pap kite nou pran m nou voye m lopital pou m al pou m al fèmen nan sikatri paske Loulou bezwen m. N ap jwenn avè m. N ap jwenn avè m. Kòm Loulou an vakans, li poko, si Loulou te la m pa t ap rann ou sèvis sa non. M pa t ap ba w live sa paske m pa vle l, m pa vle l wè imaj sa. M ap goumen avèk mond lan paske m s on manman avan tou. M ap goumen avèk rès mond lan men m p ap kite pitit mwen wè koulè sa de mwen. Men kòm Loulou pa la, w ap jwenn avè m Gogo. E m te di w sa. M te ekri nou sa sou Twitter 2023, m te di nou Annie n ap kreye an 2023 a, 2024 ak 2025, se pa menm Annie an n ap jwenn. N ap sispann. On etchenmay ti klan, on etchenmay. Kisa m te di ki mal ki fè jodi a pa gen anyen ti pitit la fè ke m rayi l pou li a? Paske m di m pi konn chante a? L ap, sa egziste, polemik egziste nan biznis. Tande pi koute. Polemik egziste nan biznis. Nou ban m pote tout non nan etchenmay la. Moun kap di konsa ke oh m te gon karyè bouzen, ou konnen se manti wap fè. Tout moun gen dwa pou renmen avèk on moun. Sa poko janm rive m nan lavi m pou map vire ak pèsonn. Mwen renmen avèk kè m. E se sa fè nou konnen sa, nou itilize sa pou nou fè m kriye chak jou. M gen dwa pou m. M gen dwa pou m. Kite m an repo m. Kisa m fè? M te gen pwoblèm avèk management mwen, m pa ka kontinye avèk non Anie Alerte la. M tèlman s on moun k ap chèche lapè, non m pa yon viktim, m pa vle moun di m viktim. Ou konn ki Anie ki te viktim? Anie 2020, 2021, 2022, 2023. Depi w fin fè yon pitit sou latè, ou s on manman ou pa ka yon viktim ankò, yon sòlda w ye kounya. Mete pantalon nan senti w, mare pant, mare senti w pou w okipe pitit ou, pou w avanse. Paske at the end of the day, pa gen okenn moun ki care. Nobody cares. Nobody cares. M pa yon viktim, m pa vle moun vin di podyab pou mwen. M pa gen moun mouri, Darline non. M bouke. Please. Ou wè l. M bouke. E pa wè m pa renmen please fèmen live la. Non, m bouke. Kite m an repo m. E wè si yo kontinye, m ap met tout screenshot deyò. I swear to God. Depi yo kontinye, depi yo kontinye ap annuiye m, wè Gogo, Gogo si w wè ou pran plezi w, ou fon live ankò, ou fon entèvyou ankò. M ap pran telefòn an m fèmen. Si w wè ou fon entèvyou ankò, ou pran non m ankò w ap sit ankò. M ap montre w. M pa vle w parèt konsa nan live la. Si w vle fè yon live, w ap just tann. Depi, depi Gogo kontinye ap anmède m, ou pa kèk jounalis. Ou kontinye ap anmède m. Ou pa kèk jounalis.